Tèt kòmè m, tèt konpè m, ala m soti lavil m pa pot anyen pou m ba ou. Ala m gen senk pitit m ap rakonte w toule senk. Pikan kwenna 1, toule senk 2, laviktwa 3, bousoukou 4, vire devan, vire dèyè, frè mwa kite sòt 4 kout talon, kalala. Woy Bondye manman mwen, woy Bondye papa mwen, bagay sa vin pou l touye mwen wi. Vlòdò. Ou al fè mak 7 tè pou w ti bout kann e pa nan rans. Paske nou nan grangou. Bagay yo rèd anpil. Ou wè sa w sot di yo la, si w gen kouraj, si w se yon fanm vre, redi yo. M fann djòl ou yon souflèt. Ou menm, ou pa itil anyen nan kay isi. An, sa vle di si m fè 3 jou m ap bay, ou menm menm yon jou menm ou pa ka fè? Kòman, ou serye? Kòman, kòman w ap mande si m serye a? Depi kilè ou lonje men w nan kay lan la? E ka se mwen k ap fè kou m konnen pou m okipe w la? Han, mwen menm, m konnen yon jou m gen pou m bouke wi. Hum, paske mwen menm jan m ap gade m nan la, m pa Epi tou biten, m ap di w sa jodi an, ou konn sa k pase? Pa janm pale bagay sa avè m ankò tande! Bliye bagay sa nan lespri w. E menm si l ta vini, chèche yon fason w kouri dèyè l pou l pa vini ou pa repete bagay sa nan tèt mwen.